si w pran dekrè elektoral la, en son article 157, Ronald, ki di pou yon moun kandida alaprezidans, pou enskri sèlman, w ap bezwen 2 milyon de goud. Yon moun ki kandida o Sena, l ap bezwen 800 mil goud pou l enskri. Yon moun ki kandida a la depitasyon, l ap bezwen 300 mil goud pou l enskri. Pou enskri yon kartèl de kandida o konsèy minisipal, w ap bezwen pratikman 100 mil goud e pou le cartel de kandida o kazèk e a la zèk, w ap bezwen respektivman pou yo chaken 25 mil goud. Kounye a la, ann pran pou aki gon pati ki deside ke li prale nan tout nivo nan eleksyon yo. On kandida a la prezidans, donk li bezwen 2 milyon goud. 3 kandida o Sena, paske se 3 syèj ki disponib jiska prezan, konfòmeman a konstitisyon e konfòmeman a dènye dekrè elektoral la, premye, dezyèm, twazyèm senatè, 6 an, 4 an, 2 zan. Ok? L ap bezwen 800 mil goud miltipliye pa 3. M pa konn si w la. Pou depitasyon, Si w pran awondisman e sikonskripsyon, se prèske yon senkantèn. Bon, ann mete l avèk yon nonb egzak. Ann di 50, pa egzanp. Lè w pran 50, ou miltipliye l pa 300 mil goud, matematikman, li ba w yon montan ki trè signifikatif. Ou dakò? Kounye a, pou le katèl e de kandida o konsèy minisipal. Pa gen plis ke 140 komin anndan peyi a. M pa konn si w la. Donk ou miltipliye yo pa 100 mil goud, li ba w yon montan. Bon, pou mwen, pou moun ki abitye manyen gwo gwo bagay yo. A wi, men pou mwen avè w, Ronald, se de montan ki ka ban nou tèt fè mal. M pa konn si w la. E gen kèk pati politik, mwen t ap li sa resamman nan yon atik Le Nouvelliste ki eksplike ke kèk aktè politik, si yon moun ta deside, oubyen yon pati ta deside l ap patisipe nan tout eleksyon, pa tout eleksyon, mon Dye, nan eleksyon yo nan tout nivo, pou enskripsyon sèlman pa etone w si w bezwen minimòm yon milyon dola ameriken. Mwen m pa t gentan fè kalkil la, m pa konn si se vre ou pa. Mwen ka di sa nan tit maten an. Ou ka di sa tou, ok. Minimòm pou enskripsyon sèlman. Sa vle di kesyon kanpay avèk tout lòt bagay ki mache avèk kesyon eleksyon yo poko ladan l an tèm de lajan. Pa konn sou la.